Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Swete nou tout anfòm paske jodi a nou 28 desanm. Swete tout moun anfòm, gras a Dye. Videyo nou vini pou nou jodi a, se kote nou pral pale nou de jiwòf. Ki enpòtans ki gen nan jiwòf? Men avan nou kòmanse, nou pral swete tout moun jwaye Nowèl, bòn fèt e bòn ane. Paske gen anpil moun se le 25, le 24 yo fete desanm yo. Men non, nou toujou nan ane 2020 an toujou, li poko fini. Se jis vandredi, nou pa nan menm ane ankò. Dakò? Videyo nou vin jodi a, kote nou pral pale de jiwòf. Paske jiwòf la, poukisa l bon? Jiwòf gen anpil bagay li ka fè nan ou menm. Paske gen anpil moun ki toujou kwè jiwòf se yon bagay, se jis pou yo fè manje avè l, avèk pou yo fè lòt bagay avè l toujou. Men, jodi a, nou dekouvri ki enpòtans ki gen nan jiwòf. Enpòtans ki gen nan jiwòf jounen jodi a ke nou dekouvri pou ou. E se paske gen anpil moun ki di, a, ki gen pwoblèm avèk mari yo. Ki jan de pwoblèm li ye? Se pwoblèm kote gason yo pa bay randman, medam yo toujou ap pale yon bann de seri de bagay, a, m pa konn poukisa m gen entèl, jan l manzè anpil, jan l sesi, jan l sela. M ta swete, medam, fè atansyon, gen anpil bagay deyò a. Gen anpil bagay deyò a, mesye yo ka repare yo, yo ka remonte yo pou nou. Ok? E mwen menm, m pa yon moun ki gason, men daprè rechèch m fè, si m ta vle pou m gason, m gen anpil bagay pou m ka fè pou m gason. Men videyo m vini pou nou jodi a la, se pou mesye yo. Kote nou pral pale w de jiwòf. Medam yo, nou mèt tann, nou gen videyo pa nou tou. Kote m pral pale nou de jiwòf, paske jiwòf la li menm li bon pou ni gason, li bon pou ni fanm. Men nou vini avèk premye videyo sa, videyo sa se pou gason li ye. Videyo pa medam yo, n ap vin avè l pou yo trè byento. Paske nou gen anpil rechèch n ap fè, anpil bagay. E kèlkeswa maladi a moun nan genyen an tou, nou pa yon doktè, men gen bagay ke nou ka fè. Gen rechèch ke nou ka fè de remèd fèy. Paske nou menm se avèk fèy nou sèvi, nou pa sèvi a bagay mistik. E se pa sèl sa, se pa sèl pou sa tou ke m prepare yon bann de seri de remèd, ok? M prepare plizyè remèd. Pou kèlkeswa sa w genyen an, ou menm ki fè fredi, ou menm ki gen lòt bagay, nou prepare yo. Se sak fè nou toujou di, a chak fwa ke nou poste yon videyo, ou menm ki santi w pa nan nòmal ou, ou ka kite yon kòmantè pou nou, di nou men kisa w santi, men kisa w santi, men kisa w soufri. Ou ka di nou men kisa w soufri, men kisa w santi. Men toutotan ke ou pa poste yon, ou pa kite yon kòmantè pou nou, nou pap janm konnen ki jan de maladi ke w gen. Paske nou menm, nou la, nou travay pou kèlkeswa sa w genyen ki egziste. Atansyon! Sèl pou kowona. Pou kowona, m poko ka fè anyen paske m pa ka fè okenn rechèch pou sa. Men trè byento m panse e m ka vini avèk yon solisyon pou sa, ok? Se sèl li menm senpleman. Apre sa, pa gen lòt bagay ankò, kèlkeswa ki de maladi li a, sida, kèlkeswa sa li a, kansè. Sa li a, nou gen solisyon pou nou menm. Paske n ap fè anpil rechèch. Se pa pou nou n ap fè rechèch la, n ap fè rechèch pou ou menm ki gen bezwen. Ok? Pou fanmi mwen, pou tout lòt moun, kèlkeswa sa w genyen an. Men, jodi a nou vin pale w de jiwòf. Paske jiwòf la li menm, bouch ou gen movèz odè, gen bagay pou ka fè avèk jiwòf la pou retire l. Paske kisa? Nou pral di w kisa pou ka fè avèk jiwòf la pou w kapab retire movèz odè ke w gen nan bouch la. Ou menm ki pa ki santi bouch ou li gen yon sant ladan l, kisa w ap fè? W ap jis pran 2 grenn jiwòf epi w ap mete l nan bouch ou, w ap moulen l. Lè w fin manje l, ou pa vale ma a ladan l, ou jis ou bwè, menm krache w, se menm krache w ou bwè, ou jis bwè l, menm si l gen yon ti gou amè ladan l, ou ka bwè l. Ou ka bwè l, sa pa yon pwoblèm. Dakò? E apre sa, videyo nou vin pou mesye yo jodi a, se kote nou pral pale nou, e pou moun ki pa gen bann yo. Ni fi tou, fi ka bwè l. Ou ka fè l. Kote ou pral pran 7 grenn jiwòf. 7 grenn jiwòf sa, ou pral mete l tranpe. Ou pral mete l tranpe nan yon ti tas dlo. Se pa anpil dlo. Ou pral kite l fè 20 ou 15 minit ladan l. Ok, w ap kite l fè 20 ou 15 minit ladan l. Lè l fin tranpe, w ap bwè l. Ou p ap mete sèl, ou p ap mete sik, ou ka jis mete yon demi kiyè siwo myèl oubyen yon kiyè siwo myèl ladan l. Pa mete sèl, pa mete sik ladan l. Paske jiwòf la li menm se yon bagay ki fòtifye anpil, anpil, anpil. Se sa k fè nou vini avèk videyo sa pou ou. Men videyo a, se yon bagay nou fè prèv li deja. Paske pa gon videyo n ap poste pou nou pa fè prèv li. Ou menm ou ka gon lòt bagay ke w tante, ou pa jwenn rezilta nan li menm. Ou pa jwenn rezilta. Paske tout moun soufri yon bagay ki diferan. Pa paske lè w soufri yon bagay ke nou poste yon bagay, w al eseye fè l, ou pa jwenn solisyon ladan l, pou w di, a, sa entèl fè a l pa bon. Non, se pa konsa. Paske ou menm ou gen maladi ke w soufri, paske nou tout nou pa gen menm gwoup sangen. Ok? Nou pa gen menm gwoup sangen. M ka poste yon bagay, li bon pou yon lòt, li bon pou yon lòt moun, li bon pou mwen, e ou menm li pa bon pou ou. Pou sa, e m ta swete nou pa kritike lè yon moun poste yon videyo pou sa. Paske bagay la li menm moun nan, li fè rechèch la, li ka bon pou ou, li pa bon pou yon bann de seri de moun. Paske mwen menm, m fè prèv la deja, m jwenn solisyon ladan l. Ou menm ou ka fè l, ou pa jwenn solisyon, men pou sa pa kritike. Se sa k fè m toujou di, yon moun, kèlkeswa maladi ke w soufri, sa pa yon pwoblèm, ou ka kite nimewo telefòn ou anba nenpòt kòmantè pou mwen, epi mwen menm m ap fè rechèch, n ap an kontak, m ap di w men kisa pou fè, men kisa pou fè, si toutfwa m ta poste yon videyo, ou pa jwenn rezilta ladan l. Paske nou gen anpil bagay ke n ap travay, n ap travay, n ap fè rechèch, menm pou moun, menm pou moun ki gen nanm anndan yo, k ap ba yo pwoblèm, nou gen solisyon pou yo tou. Men sa pa vle di ke nou bòkò, nou majisyen pou sa. Paske se rechèch n ap fè, dakò? Se rechèch n ap fè pou yon bann de seri de bagay. E ou menm ki santi pye w ap grate w, pye w anfle, nou gen tout bagay pou ou. Ou menm ki fè kansè, bagay sida, sida pa trete, men gen fason ke nou ka montre w, nou ka di w men kisa pou fè, nou poste yon videyo pou de prekosyon pou pran pou viv. Menm kantite tan, menm si ou ka mwens de 1 an, 2 zan, men w ap viv yon tan anplis. Ou konprann? Paske gen moun ki gen anpil maladi, moun nan li jis, li bay sa vag, li di non, li al touye tèt li, oubyen li bwè pwazon, li fè yon bann de seri de bagay. Mwen menm, mwen p ap fè l. Se pa paske gen anpil de remèd ke m konn fè pou m di non, m p ap fè l. Non, se pa pou sa. Mwen jis, m panse yon bagay ke lavi kontinye. Se yon maladi ke m genyen, m pa wè poukisa m ap oblije m pral touye tèt mwen pou yon maladi ke m genyen. Non, lavi a kontinye toujou. Ok, lavi kontinye. Ou menm ki gen kèlkeswa sa k ap ba w pwoblèm, pa kouri al bwè pwazon, pa kouri touye tèt ou, w ap jwenn yon solisyon kanmenm, paske gen konfyans nan Bondye. E lè w al fè yon bagay tou, paske se sa k fè gen anpil bagay ke nou fè, gen anpil rechèch nou fè, gen moun ki fè yo, yo di yo pa jwenn yon solisyon ladan l paske li pa bon. Se pa bon li pa bon. Paske si w ap fè yon bagay, ou di, a, ou kwè l ap bon. Dèske w di sa, dja, remèd la p ap bon ankò. Li p ap bon. Paske, jis di, Jezi m pral fè tèl bagay, geri m nan sa m pral fè a. Depi w di sa, m panse depi w di sa avèk lafwa, Bondye ap tande w kanmenm. Ok? Ebyen se videyo sa nou pote pou ou jounen jodi a. Nou di w mèsi, ou menm ki potko abòne, abòne, kite yon kòmantè pou nou, di nou kisa w soufri, kisa w santi k ap fè w mal. Si nou poste yon videyo, e w al fè l, ou pa jwenn solisyon ladan l, ou mèt jis kite yon kòmantè pou nou, epi nou menm n ap fè tout devwa nou, n ap poste yon lòt videyo pou ou, epi de sa w ap soufri a. Oubyen kite nimewo telefòn ou pou nou, epi nou menm n ap an kontak ansanm avè w, epi n ap di w men kisa pou fè. Ok? Bye, à la prochaine.